Sa se rezilta vyann nan avèk bannann nan. Se konsa bannann nan bon, se konsa vyann nan ye. What's up guys, what's up YouTube, sa k ap fèt? Se Cindy. Jodi an m vini avèk yon nouvèl videyo pou nou. Videyo jodi an se yon vlog. M pral fè griyo, m di bon mennen nou nan kizin mwen pou nou ka wè kòman mwen prepare griyo. Sa se vyann mwen, kounye a la k ap tranpe pou m ale pou m lave. M gentan kòmanse fwote li avèk sitwon. M ta sipoze mete zoranj si, m pa gen zoranj si. M mete sitwon, m mete vinèg, m mete dlo sitwon ladan l pou l byen tranpe avèk sèl. Epi sa se engredyan ke m pral itilize pou m fè griyo an. M gen cayenne pepper, m gen sazann, m genyen mustard, m genyen ground black pepper, m gen maggi, m gen piman, m gen pèsi a ten, m gen pwavon, epi men bannann mwen la pou m ka fè bannann peze, m gen pikliz la, nou konnen, griyo pa manje san pikliz. So se sa yo m gen la pou m ka prepare griyo an. Epi tou, m gen yon dlo k ap bouyi la pou m ka chode vyann mwen. Mwen menm, gen yon bagay ke m fè, anvan m chode vyann mwen, m toujou lave l avèk dlo cho ki nan senk lan. M lave l avèk dlo sa anvan, apre m fin savonnen l avèk sitwon, bagay sa yo, m lave l avèk dlo sa ki nan senk lan, dlo cho an, m retire tout bagay anvan mwen menm mwen chode l. Chode vyann nan la, vyann nan ap chode, byen chode pou m jete dlo an kounye a pou m ka marine l. Yes! Timoun, men kòman griyo an kòmanse ye la. Griyo an fin marine la, m pral mete l bouyi. Pou l byen byen bouyi la, pou m ka fri li. Ok! Vyann nan ap bouyi, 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 bouyi. Sa se bannann mwen k ap bouyi nan lwil lan la, pou m al peze bannann nan. Paske mwen m pa renmen fè bannann peze mwen nan menm lwil ke m fè vyann nan. Paske m bezwen bannann mwen jòn, m fè li nan yon bagay ki separe. Timoun, nou wè kòman vyann nan ka gou? Kounya la se konsa n ap konnen vyann nan pare pou n al fri. M al retire l nan dlo sa la pou m al fri l. Vyann nan fri kounye a. So, get ready pou nou manje avèk nou timoun. Pou timoun, griyo a bon. So good, li bon timoun. Sa se rezilta vyann nan avèk bannann nan. Se konsa bannann nan bon, se konsa vyann nan ye. Mèsi avèk tout moun ki pran swen pou n gade videyo sa. Si toutfwa w te renmen videyo an, bay videyo an yon like, kite yon kòmantè pou mwen, pataje l avèk yon fanmi w, pataje l avèk yon zanmi w. Mèsi avèk tout moun ki deja abòne, e ou menm ki poko abòne, please fè sa kounya, peze bouton abòne a. Mèsi anpil, n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo.